Destriktè m ye, monchè. Bondye beni w, legliz la. Se levanjil sa, depi nèg yo tande yo gwonde tankou sa m pa konnen an, yo menm se gen bèl kay, bèl machin, voye pitit yo Ozetazini, tout peyi lò fini yo di moun Jezi ap retounen. M pa konn ki Jezi k ap retounen. Ou wè Ayisyen, si Jezi Kris se pa t towo l te ye, yo ta pral bare l lè l ap retounen an, men yo pa kapab. Amèn legliz la. Yo pa ka bare Jezi Kris. Ou mèt kite yo ranmase, on dènye jou yo p ap ka ranmase. Amèn wi legliz la. E sa k fè yè m t ap preche yo levanjil, gen yon sèvitè k rele m, misye gen anpil tan nan levanjil. Li di m sèvitè, kote w jwenn levanjil sa w ap preche a? M di kote m jwenn li, Bondye k ban mwen l. Li di levanjil sa tou dwat li ye wi. Poutan l anndan yon legliz. Pastè a p ap di l verite. Bondye beni w legliz la. Ou pa konnen gen moun depi w bay 10 goud li p ap di w verite. A 10 goud ou ba li a ou tou achte l tou. Bondye beni w legliz la. Ou tou achte l tout sa l genyen ou pran tout 10 goud ou ba li. Mwen ba w verite de 10 goud ou ban mwen m ap pran 10 goud la m preche w levanjil a tout 10 goud ou a. O Bondye beni w legliz. E lè tansyon e mwen m gon tansyon levanjil lè l moute nan tèt mwen m preche madanm m preche pitit ata chèz yo m preche menm nebèl lakay la m preche tout levanjil nèt. Se tansyon levanjil la k moute nan tèt mwen. Amèn legliz la. Gade depi tansyon levanjil la moute nan tèt mwen, m preche kabann, mwen preche biy, mwen preche bòdifle, m preche depi e sa m jwenn nèt, m preche tout levanjil. M pa konn si se yon tansyon. Gen de lè m vle Bondye desann tansyon an. Pase l twòp pou mwen gen de lè. Bondye beni nou. Ann viv dan linite. Se sa Bondye mande. Tout sa w genyen l pa pou ou. Ou dwe pataje ak frè w ak sè w. Amèn legliz la. Pastè ap mande chèz se pot chèz li m la. Oh apa nou pa vle di amèn sa sa m gen avè nou mezanmi sa m gen avè nou sa m gen avè nou m pa gen anyen avè nou non se pa nou k ap preche tèm nou nou bezwen mete nan pwoblèm avèk mwen n ap preche yon bagay se pou nou preche l jan Bondye mande a wi amèn wi legliz la gen moun la degaje w pote vini wi pote e si w pa pote vini m pral priye pou Bondye al pran yo nan men w si m priye w antrave m nèt wi ah pa kite m priye non. M pa non frè m. Depi w kite m priye Bondye ka pran tout wi. E m pa vle priye. Pote tout sa w wè ki nesesite lakay Bondye. Pote yo vini. Amèn legliz la. Gade sa k manke pote yo vini. Gade yon bon ti apa ni kon ti van m ap pran la. Mèsi Bondye. Gade yon bèl ti pye kokoye la. Mèsi Seyè. Amèn wi legliz la. Bèl ti bagay. Ou ta rantre lakay Bondye ou pa jwenn anyen. E moun yo menm ou wè yo menm se yon bann moun k ap mande charite. Non monchè, Bondye pa konsa. Bondye se yon Bondye rich li ye. Amèn legliz la. E Bondye pa manke anyen, Bondye p ap janm grangou. Mande Bondye si l konn grangou, li p ap janm grangou. Ou pa tande nan syèl la, se adore sèlman l ap adore. Ou wè nou menm lè n ap antere moun, zanj ap adore nan syèl. Amèn legliz la. Lè nou menm nou gen pwoblèm, zanj ap adore nan syèl. Amèn legliz la. Hey, gade lè nou menm n ap plenyen bay Bondye, kè Bondye kontan nan syèl la, adorasyon l ap pran. Ki mele Bondye ak pwoblèm ou? Sa mande yon koze. Bondye se adorasyon l bezwen nan men w wi. E depi w ap adore Bondye, m ap ba w ou aswè a depi w gen pwoblèm al adore tande. E tout pwoblèm nan prale. E sa k fè yè m t ap di moun yo sa, si Bondye te ban m lajan, m t ap achte yon pil tè pou m te konstwi pou m met pèp Bondye a pou yo pa pran lari pou yo. Paske depi yo pran lari yo deraye, men depi pèp Bondye a yon kote, kote moun ap adore tout bon, moun yo mèt mete m la m adore, m ap adore sèlman. Pot ti manje m ban mwen, m ap adore. Amèn legliz la. Pot sa m bezwen ban mwen, m ap adore. Kisa m bezwen nan lari a? E depi m vin nan legliz ou wè moun k ap preche a pa beni m, moun k ap adore a pa beni mwen. Si m pot kòb mwen anndan legliz la, m peye pasay mwen pou m vin legliz la, ban m pa kòb mwen, m al fè wout mwen lakay mwen wi. Amèn wi legliz la. Depi m vin legliz, pastè k ap preche a pa beni mwen, predikatè k ap preche a pa beni mwen, evanjelis k ap preche a pa beni mwen, ban m lajan m peye pasay la pou m tounen. M pa p rete. M pa ka peye machin mwen pou m pa beni. Se pou fè tout sa k depan de ou beni m. Nan mesaj ou, nan tout sa w ap di pou beni m. Amèn legliz la. Ou pa ka di men lè w ap vin legliz la e lè a pou priye. Non! Se pou w kòmanse priye depi lakay ou pou di Bondye ban m pwovizyon m bay pèp la. Amèn legliz la. An la se pandan m ap vin la pou m te priye. M pa t konn si se mwen k t ap preche la aswè a non. An pou m te nan chèche, chèche pou pastè a te di m preche, o m pa gen mesaj. Anben mesaj pa m te konn preche, m pa t konn preche mesaj Jezi Kris. Gwosè Bib sa a, de Jenèz Apokalips, m pa gen mesaj ladan l. Amèn wi legliz la. Ann viv dan linite. Zafè w se zafè pa m. Bondye beni. Tout sa n ap fè, n ap fè l nan tèt ansanm. W a wè si nou met tèt ansanm la, si Bondye p ap fè gwo bagay. Moun ap marye la, tout moun ap pale byen de legliz la. Bondye beni. Ou wè tout legliz y ap pale mal de li, mwen menm m konpare, m t ap analiz la m t ap fè maten an. Se prensip lidèchip legliz la k mal trase. Se sa k fè m ta renmen Bondye kenbe pastè a, epi pou Bondye ba l de lidè solid ansanm avèk li, pou levanjil la ale kòmsadwa. Ou wè depi legliz la gen pwoblèm, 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 anpil de fwa sot nan lidè legliz la. Bondye beni. Oubyen, se madan evanjelis la k pwoblèm nan. Amèn legliz la. O, n ap di l wi, oubyen madan dyak, madan pastè, se li yo k pwoblèm nan. Paske pwoblèm legliz la, anpil de fwa, yo konn pran pòz legliz la, e legliz yo ye wi. Piske yo madan pastè, madan dyak, madan predikatè, yo vle fè sa yo vle. M ap met tout deyò wi. Legliz la, legliz Jezi Kris ye, m pa ka kite moun kraze. Bondye beni w legliz la. Legliz ou wè la, m pa bay moun baton la, depi m wè w ap kraze, si pou pran baton w ap pran l wi. Amèn wi legliz la. O. Kòm m ta pran yon legliz m vin kite moun kraze l ban mwen. Mezanmi, w ap pran baton jiskaske w pa konnen. E sa Bondye mande? E m ap di nou sa, w wè dyab, si w pa gou anba dyab, dyab ap bat ou. Amèn wi legliz la. Si w pa frape pye w sou dyab la, l ap frape pye sou ou. Mezanmi, dyab towo gwonde pastè. E towo gwonde li ye wi. Ou ka sezi wè Bondye pa ba l pèmisyon. Legliz sa la epi l leve legliz la mete l yon lòt kote. Bondye pa kite sa fèt. Satan wi, bon se Satan ki mete ak Jezi Kris, se mwen menm. Bondye beni w legliz la. Ou menm ki gen ti priyè w fè l se lè e lè vant ou plen w priye. Bon gen moun se lè vant li plen l priye wi. Amèn wi legliz la. Lè l gen lajan lakay li l priye wi. Amèn wi legliz la. Lè bagay yo ap mache byen, yo priye wi. E sa k fè Bondye pa ka kite nou tout alèz alèz, fò l met po gogo dèyè nou. Amèn wi legliz la. Si w pa gen po gogo dèyè w, ki moun w ap sèvi? Ee, jan ayisyen, o ta gen bèl jipèt li la, l kare, l kòmanse fè pran pòz li la, l pa nenpòt moun. Bondye wè se nou, se Bondye tou. Amèn wi legliz la. Se nou, se Bondye tou. Amèn legliz la. Aswè a frè m zanmi m yo, Bondye pa bezwen lòt bagay nan men nou. Ann chèche gen linite youn ak lòt. Amèn legliz la. Ann viv nan tèt ansanm. Malgre Ayisyen pa renmen sa. Ayisyen pa renmen sa k rele tèt ansanm nan menm. E Ayisyen sa l renmen kraze brize. Ba Ayisyen kraze yon kay pou l ap kraze l yon segonn. Pase l fò nan sa. Apa nou pa di amèn? Ba Ayisyen boule yon kay pou ou, l ap boule l nan 5 segonn. Sèl mwen p ap ka konstwi kay la. Sèl towo k kapab avèk Ayisyen, sèl tranbleman de tè sèlman k kapab avèk Ayisyen. E m kwè pa gen anyen ankò k kapab avèk Ayisyen. Amèn wi legliz la. Sèl tranble, gade sèl tranbleman de tè Ayisyen pè. E tranble, a gade, Ayisyen pa pè zam. Ou mèt rale zam sou li, li p ap kouri. Men kite lapli, l ap kouri. Ayisyen pa pè zam, men l pè lapli. Amèn wi legliz. Ayisyen pa gen anyen l pè non. Gade yon nasyon mesye. Ayisyen m rele l ti konè. Ayisyen ti konè. Ti konè. E ou ta wè yo vin la, tankou pastè a la, e Bondye pèmèt ke, gras a Dye, l ap travay, li leve legliz la la. Ou ta wè kèk sèvitè vin la pou yo ta ede l, pou yo ankouraje l. Dèyè chè legliz la, pran yo bezwen pran legliz la nan men. E lè l dèyè pran l nan, l ap pran l wi. E si betize l pa gen Bondye menm tiye l ka tiye. Apa nou pa di amèn kretyen? Sa m gen avè nou? M pa gen avè nou non. Yon lè m t al nan yon legliz Fò Libète, nan zòn Wanament m t ale, yo mennen m kote yon pastè. Lè m gade m wè pastè a tout dwèt li se bag nèt. Epi l gen yon nèg dèyè l k a yon gwo kòpèt ki se sekirite l ye. Yo di m pou m preche. M di kote m pral preche la? Bon si nèg kakòpèt la tire mwen lè m di yon move pawòl nan prèch m pre a. Amèn wi legliz la. Yo e tèt mwen k long men m pa sòt. Amèn wi legliz la. Se tèt mwen k long men m pa egare. Amèn wi legliz la. Bon lè m di nèg la flanke kòpèt li atè epi rale kòpèt la pranw. Bondye beni nou legliz la. Gade. Nou se pèp Bondye, mwen konpare pèp ayisyen tankou Izrayèl. E tout mès Izrayèl gen, Ayisyen gen tout pou mwen. Ayisyen sanble Izrayèl. Ou mèt li Labib pou wè si Ayisyen pa Izrayèl. Bondye beni w legliz la. E tout defo Izrayèl te genyen, Ayisyen gen tout. Bondye fann lanmè wouj, li fè Izrayèl pase. Poutèt manje, dlo Izrayèl poko jwenn, li di Moyiz li bezwen konn si Bondye te nan mitan yo. Men se pou nèg fann yon lanmè, l fè w pase nan lanmè a. Epi pou di èske Bondye te nan mitan nou? Akòz ti gout dlo Bondye poko ba yo pou yo bwè. Pou manje Bondye poko ba yo pou yo manje. Amèn wi legliz la. Ayisyen pale Bondye mal aka pou grenn sigarèt wi. Bondye beni w legliz la. Gen youn m pwononse sou yo. Gen youn ki te parèt, m t ap parèt anwo a la. M pwononse sou misye. M al preche l devan li kanpe, kanpe tèt avèk mwen. M pwononse sou li. E lè m pwononse sou misye, monchè, chak jou m wè l legliz kounye a, e pitit mwen nan lafwa li ye, gwosè bib li nan men l l ap pote. Yon sèl bagay m pa ba yon moun pou vin kanpe devan pou ranse avè m. Kèlkeswa moun li ye. E l pral marye touswit la, bon l gentan envite m nan maryaj. On lòt dominiken an bon pye mango isit la, kareman misye wè mwen, li kanpe nan yon frekan avè m, m pwononse sou misye. On dimanch m wè l ak gwo bib li tou l pral legliz. M di, a w ap pot bib la tou, a gentan fè l. E pou mwen sèlman bib la ye, l la pou ou tou. Bondye beni nou legliz la. E lè w wè Bondye rele yo konsa, travay pou yo ta fè on pil tan, Bondye fè yo fè l nan sèl jou. Bondye beni. Ou wè lè Bondye rele w ou pa vle vini, travay pou ta fè l on pil tan, nan sèl jou l fè w fè l. Ou pa konn sa? Bondye beni w legliz la. E ou pa gen tan, ou pa gen tan ni pou dòmi, ni pou manje, ni pou bwè. Sa l ye, Bondye t ap rele w, ou kenbe tèt ak Bondye. Bondye beni nou kretyen. Aswè a, frè m, sè m, zanmi mwen, nou tout ki la, depi n ap tande pawòl Bondye, se paske Bondye vle sove nou. P ap gen eskiz, tande frè. Gen anpil kale deja. Bondye beni w. Semèn pase m te nan chagren, dam sa pèdi. Se pa fanmi n? Sè Marie-Louise. Ok. Ti pitit sa k mouri a fè m lapenn anpil. Lè l wè m l ap rele m pa. Sa fè m lapenn. Men, se ou menm ou di ou twò jèn pou sèvi Bondye. Men ou pa twò jèn pou al nan lanfè non. Bondye beni nou legliz la. Ou pa twò jèn pou al nan lanfè non. Ou pa vle sèvi Bondye. Epi lè w mouri ou bezwen pastè kanpe pou chante antèman w. E sa k pi rèd la yo tout k ap chante antèman yo tout ap di l sove l sove. Bon sa k pi rèd la ayisyen sitèlman pa bon. Menm nan antèman ayisyen ap goumen pou li k chante antèman tou wi. Mezanmi gad odasyon mesye. Bon mwen menm m tap lage sèkèy la ba li pou l al la sèkèy la. Bondye beni w legliz la. Gade menm nan antèman ayisyen bezwen e li k pou kanpe li k pou pale e li k chèf. Nan antèman tou. Bon m tap bal mò a la tout sèkèy la la lakay la avèl anmerde lavi moun. Wi Bondye beni nou legliz la. Se yon pèp ki gon foli chèf. Ou pa wè sa chèf ap fè nou? Youn ap kraze lòt. Amèn wi legliz la. Pa gen lòt bagay kap fè nou sa non foli chèf. Tout moun bezwen chèf. E sa k pi rèd lè w ta kwè yo nan leta se sèl sa yo ta vle, yo antre anndan legliz yo pi rèd. Ou mete yo nan plas travay yo bezwen men retire w yo menm yo pran plas la. Apa nou pa di amèn? Apa nou pa di amèn? Al chèche yon travay pa ba l ou menm pran ayisyen met ladann pou wè si l pap bezwen mete w atè pou l ret nan travay la pou kont li. Amèn wi legliz la. Al mete l. W a gentan konnen. Ayisyen. Mwen map mache ayisyen m veye yon pye, yon pye anwo, yon pye anba. Amèn wi legliz la. Oh mwen menm, yon nasyon brital konsa. Bondye beni w legliz la. Menm map veye anwo, map veye anba. Amèn wi legliz la. M pa kite moun antere m anvan lè m, map mouri lè Bondye vle a. Men okenn moun pa pral antere m mwen menm konsa. Frè m, sè m, zanmi mwen yo, viv dans l'unité. Se sa Bondye vle. Pastè m avè w tande n ap fè levanjil. Ou menm kilès moun ou chwazi pou w mache avèk li aswè a? Bondye beni w legliz la. Kilès moun ou wè k se zanmi w nan levanjil? Bondye beni w legliz la. Pa kole sou moun ou wè k ap pale moun mal.